Lexidor, m salye Louko Désir, byen maten a tout. Se yon plezi pou nou entèveni sou antèn Radyo Eklè pou nou enfòme mond lan kisa k ap pase o nivo nòdwès peyi a. Sa k pase ak kesyon bato sa? Sa bagay la ye? Jan nou di l lan, yè swa, e tèt anviwon de 5 è daprèmidi, gen yon plòt, yon flyboat ki akoste zòn Boukangèp. Boukangèp se yon seksyon kominal ki sitiye nan Latòti. Enben, yo remake yon flyboat ki genyen dè etranje ladan li ki pale fransè, paske genyen yon tip ki te al eseye apwoche yo, yo fè dè echanj avèk li, yo ba li pen e ke li retounen sou tè lan e ke lè yo wè, lè yo apwoche l, yo mande èske l pale fransè. Alò, ou konnen se yon peyizan, li wè se etranje e ke li rekile, men vi ak kesyon kowonaviris lan, fè ke mesye an pè rapwoche e blan sa yo. Men se toujou sa m ap eksplike w la, se kazèk Latòti an ki rapòte nou sa, nou t ap pale avè l toutalè an la. E ke jodi an la, tout otorite Latòti yo deja mobilize pou te rele otorite Senmala nan Pòdepè. Se pou nou ke jiska yè swa, jiska maten an, e ke bato an te rete nan pò Latòti an toujou. Se maten an e ke popilasyon an mache pou ke fè tantativ pou ta rive pran yo, ou konnen sitiyasyon peyi a pa rapò avèk kesyon vilnerabilite l, e ke yo rebrouse chemen, yo kite Latòti, yo pran direksyon Grann Tè. Direksyon Grann Tè ke yo pran, yo met tèt yo vè Bè dè Moustik, e ke gen yon ekip isit, Semana, Josué Alisma ki se mè prensipal vil Pòdepè, lapolis deja mobilize. Men se pou m di w Louko Désir, malgre tout mobilizasyon ke otorite konsène yo fè, se avèk zong, paske pa genyen, se sou yon ti flyboat ke yo ye, pa genyen yon bato ki apwopriye, e sèvis maritim nan, malgre se yon aktivasyon, bon, de fason, bon, e se, alò nou pa gen mo a pou nou ta di, paske yo pa gen materyèl adekwat pou ke yo ta afwonte kesyon an, e ke yo oblije pran yon ti flyboat pou yo ale rapousuiv yo. Kote nou ap pale a la, Louko Désir, bato an vire, alò flyboat la vire de itinerè, olye ke yo bay tèt yo vè Bè dè Moustik, yo tounen pou yo ale vè Karenaj. Donk, men, e kote mwen ap pale avè w la, e m soti Karenaj e ke yo vle pran yon lòt itinerè ankò, yon lòt, yo vire tèt yo yon lòt kote, paske jiska dat, e pa rapò a mank de mwayen otorite lokal yo, yo pa vle al rive sou yo pou ke yo pa konn sa k gen nan men yo, e yo menm tou, yo menm yo pa ame pou ke yo rive sou yo. Donk, jan m di w lan, bato an sou lanmè a, e ke otorite yo pa vle rapwoche lòt flyboat la. Donk, se la sitiyasyon. E se pou m di w, depi soti Karenaj Louko Désir, Èske sa ta vle di ke bato sa li ta sanse panike? Èske w ta santi sa?